Maybe I'm the only Haitian who's going through that right now. M gon patnè, chak lè misye vin lakay mwen, misye fè 5 èdtan, 3 zèdtan, 4 èdtan, m vin sispèk. Non, menm si se patnè m ou ye vre, se vre, men 5 èdtan, m vin sispèk ou gen madanm. Ou konprann? M pa nan masisi a nèg, m pa nan bay tap a nèg. M vin sispèk. Misye ap fè 2 djòb, depi l fin sot travay, ou konprann, li vin lakay mwen la, l ap pran pòz bay blag li. M vin sispèk, m ba l manje, li pa vle manje. M ba l byè, li pa bwè byè. Epi, m rele madanm misye, m di, madan frè Liben, sa k pase Liben la? Se pa misye, m wè misye vin lakay la souvan, e m konnen nou marye, si gen pwoblèm nan kay la, li di non, m travay aswè, frè Liben pa renmen pase è kondisyone, se sa k fè misye vin lakay ou. O! Ou wè kòman yon nèg opòtinis? Ou wè bagay la? Nèg la vin lakay ou la chak swa, l ap bay blag ou ba l manje l. M konnen nou menm Ayisyen, nou renmen ti chicken nou, nou renmen ti diri nou. M ba misye bon ti manje, misye pa manje. Misye la, ou wè l ap wonfle, ou konprann, nan salon an la. Madanm nan di, enben, e pa di l, pa di misye si m di w sa non. Pase, chak lè l prale, l di m, cheri, m pral pran yon frechè kay frè Renel. Ou wè bagay la? Misye pa pase konsyè a. M di madanm, enben ou pa pase konsyè a? Li di, oh, depi m pase l la, mezanmi, se pa de bri non. Misye gen pou l pale jiskaske demen maten, e sa k fè, ou wè, gen pafwa tou mwen menm menm, se kay kouzin mwen an m ale pou jounen an. Ou wè sa yon nèg fè? L ap fè madanm ni soufri pou yon è kondisyone. Ou gon bon ti fanm nan men w k ap travay di, k ap fè ti manje pou ou, k ap ba w ti love, epi ou w ap fè enferyè pou yon è kondisyone. Epi misye vin lakay mwen chak jou. Ou konprann? M pa nan masisi, m pa bay nèg la tap, nèg la pa ban m tap, nèg la pa moute sou do m, m pa moute sou do nèg la, w ap fè tout tan sa. Mezanmi sispèk. Depi yon patnè oubyen yon ti dam vin lakay ou, l ap fè tout tan, tout tan sa yo sispèk. Ou konprann? Ou konprann? E ki bann Ayisyen, ki bann Ayisyen Ozetazini, anndan kay yo mèt 90 degre, yo pa pase èkondisyone a. Yo pito al nan Walmart la la, yo pran yon vantilatè pou yon 25 dola la, fout yo van cho. Epi lè ap kè, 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 ap touse, ou tande se dyab k ap manje yo. Ou konprann, e pa dyab k ap manje w, se èkondisyone ou pa pase a k ap, ou konprann, k ap toufe w la. Antouka, m fè videyo m, fè videyo pa w, m tande gon kibann moun k ap voye mesaj ban mwen, k ap di m, o, ou gen polemik, gen nèg ki pa renmen sa w di. Guys, listen. Ou pa ka koute sa moun, ou pa ka koute moun ki pa renmen w. You are wasting your time. Just keep on do what you do. Just keep on doing it until the day you die. Ou konprann? M fè videyo si se pou moun ki sipòte m yo. Ou konprann? M fè videyo m, fè videyo pa w. Ou konprann? Nou la, follow me on Twitter, Frè Renel, ou konprann? Just like that, Frè Renel. Ou annik ouvè Twitter a la, e mete Frè Renel byen vag. Bon, mezanmi, m fèk sot nan jaden la, m pral pran yon ti beny pou m ka fè yon ti, ou konprann, pase Sè Renel pa renmen lè anba bra m santi fò, so m pral pran yon ti beny la. Pou tout moun yo, pou tout moun ki sipòte m yo, pou tout moun m fè ri yo, thank you, you mean a lot to me. Gon ti dam ki voye 10 dola ban mwen, mèsi anpil. E pou tout moun ki sipòte m yo, may God bless you. Pou tout moun ki pa renmen sa m ap di yo, m fè videyo m, fè videyo w, m poze m, m jete dlo a.